Bonjou, bonswa fanatik Ismic Delva yo, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou. Yon videyo ki baze sou kòman ou kapab kopye yon mesaj tèks WhatsApp si w bezwen voye l ba yon lòt moun jis pou moun nan pa wè si se yon mesaj reanvwaye. Nou konnen WhatsApp pou mezi de sekirite pa rapò gen anpil moun k ap fè difamasyon avèk de mesaj sou WhatsApp. Lè ou voye yon mesaj nan moman ou la, si tankou si mesaj la te ekri deja ou bezwen voye ba yon lòt moun, lè moun nan resevwa li, l ap wè se yon mesaj reanvwaye. Men li gen yon jan ke ou ka fè sa, ou jis kopye mesaj la, epi w ay kole l pou voye ba moun ou vle voye bay la. Lè sa moun nan p ap wè si se yon mesaj reanvwaye ke ou voye ba li. Se videyo sa nou pral pale w de li. N ap pran poz la, n ap tounen. Nou retounen pou videyo a e jan nou te di w la, videyo a baze sou kòman w kapab kopye yon mesaj tèks sou WhatsApp pou voye bay yon lòt moun san l pa wè ke se yon mesaj reanvwaye. Sa vle di, yon moun voye yon mesaj ba ou, men ou bezwen voye l ba yon lòt moun. Men ou pa bezwen wè si se yon mesaj reanvwaye ke l ye, paske ou konnen jan m te esplike nan kòmansman an, nan entwodiksyon videyo a, mwen te di ke nou konnen sa WhatsApp fè jis pou dè mezi sekirite. Depi yon moun te voye yon mesaj ba w, w ap voye ba yon lòt moun, lè moun nan resevwa l, l ap wè se mesaj reanvwaye li ye. Men, nou menm nou vin montre w kòman w kapab fè sa, kòman w kapab fè sa pou mesaj la pa moute reanvwaye. Kisa w ap fè? Ou rantre nan kote ou vle pran mesaj la. Tankou w ap gade sa, se yon mesaj nan travay mwen, yo voye yon erè travay ban mwen. Si w ap gade anba la, yo kote yo di pou m voye l bay yon lòt konpanyèl travay la. Kounye a m bezwen voye l bay konpanyèl travay la san li pa bezwen wè se yon mesaj reanvwaye. Ok, mwen peze sou mesaj la. W ap gade nan mitan la, antre siy efase a avèk flèch la, w ap gade ti kare k nan mitan, ou peze sou li. Imedyatman ou peze sou li, mesaj, ou deja pran mesaj la. Kounye a la, ou bezwen voye l ba moun ke ou bezwen an, ou ale nan non moun nan oubyen ou ale nan ba de rechèch, ou chèche non moun nan ou bezwen voye bay la. Ok, ou klike kote ou vle ekri a. Tankou mwen menm, klavye telefòn mwen an, li tou kopye nan klavye a. Si m vle m klike nan klavye a, men kòm gen nan nou ka gen telefòn ki pa, nou pa, klavye an nou an gen dwa pa kopye mesaj la pou sèlman pou tou peze sou li. W ap jis gade kote ti pou ekri a, w ap wè ti ba k ap mache a, ou peze sou li. Lè w fin peze sou li, w ap wè make pegal oubyen kole. Ou peze sou li. Imedyatman mesaj la kopye. Kounye a la, epi ou dale, ou ay klik, l ale. Èske w wè byen? Kounye a la, n a wè bò lòt fòm nan, paske gen de fòm ou ka fè sa. Gen de fòm ou ka fè sa. Ou bezwen pran mesaj, egzanp, ou bezwen pran mesaj sa pou voye ba yon lòt moun. Ou peze sou li. Peze ou peze sou li, ou ale nan 3 ti pwen yo ka anlè a la. Wè, ou wè la, li vin ba w yon lòt fòm. Ou ale nan 3 ti pwen yo ka anlè a la, ou peze sou 3 ti pwen yo. I ba w enfo, i ba w kopye al, oubyen kopye, ou peze sou kopye. Kounye a ou bezwen voye ba lòt moun nan ankò, ba moun nan ankò, ou ale, ou ale, ou fè menm jan an, ou peze sou li ankò, wè, mesaj la ale, la moun nan p ap wè kenn reanvwaye, moun nan ap wè se dirèkteman se ou ki ekri tèks la ki voye ba li. Se te bèl videyo sa nou te pote pou ou, si w renmen videyo a, like, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Si w potko te abòne, abòne, paske devwa nou se fè bèl travay pote pou ou, chèche plis konesans pote pou ou, pou konnen kòman ou kapab manevre tout rezo sosyo yo pi byen ke jan ke ou te konnen yo oparavan. Mèsi a chak moun ki pral gade videyo sa. Bye bye!